Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pour les probabilités du jour, kote ke nou vin prezante ou apeprè e 13 a 12, 12 a 13 pwobabilite ki trè fyab e pou jodi a, e kote ke ou menm ou kapab fè kòb, ou kapab fè lajan ou byen fasil. E jan nou toujou di l la, e se pwobabilite nou menm nou bay, se pa e yon fich dirèkteman, e nou mete yo nan yon sèl fich pou nou kapab fasilite ou wè kòman nou fè l, e ou menm pou kapab chwazi e sa ou pi renmen an ou menm pou kapab al jwe. Ebyen jodi a nou pa vin fè videyo a twò long, se pou rezon sa nou pral ale trè rapid, trè rapid avèk pwobabilite pou jodi a. Kote ke nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Real Madrid e Mallorca e ki pral jwe a 8 è di maten, jan nou kapab e konstate l la. Kote Real Madrid li menm li twouve l e momantaneman dezyèm nan poul la, dezyèm, non, dizon e pa nan poul la, dezyèm nan chanpyona avèk e 12 pwen, avèk 12 pwen, piske nou konnen ekip Barcelone nan li menm, e li gentan jwe match jwe, sa koz Real dezyèm, e Barcelone li menm li premye momantaneman, e kote ke dènye match Real Madrid li te jwe l avèk ekip FC e non, Real Betis lan, kote Real te fini pa yon viktwa 2 buts à 1, e pou rezon sa nou menm, e nou pran viktwa ekip Real Madrid la ki bezwen e viktwa sila pou l kapab e jwenn repran tèt klasman an. Pou rezon sa nou menm nou jwe viktwa ekip Real Madrid la. Ebyen, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Bilbao e nan match ki opoze antre ekip Bilbao an e Elche. Bilbao e Elche. Ok, e nou pap mize. Nou pral ale dirèkteman nan an Espay pou nou kapab jwenn match sila pou nou parye l. Ok. Ok, e Bilbao e Elche. E Elche li menm ki twouve l, e Bilbao, non, dizon Bilbao ki twouve l setyèm o klasman avèk 7 pwen. E san oubliye Real dezyèm o klasman avèk 12 pwen. E, ok. E Bilbao li menm ki setyèm, setyèm o klasman avèk 7 pwen. Dènye match li, li te pèdi 0-1 fas a ekip espanyòl lan. E pou rezon sa, nou menm nou jwe viktwa ekip Bilbao a, kote ke nou konstate Bilbao pap e swadizan pran 2 defèt konsekitiv, nou menm nou pran viktwa ekip e Bilbao a. Ekip Bilbao a ki pral jwe fas a ekip Elche, Elche a. Ok, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Real Sociedad e ekip Getafe a. E Real Sociedad nou konnen ki onzyèm o klasman avèk 7 pwen. Onzyèm o klasman avèk 7 pwen. E dènye match li, li te jwe kont ekip Atlético de Madrid lan, Atlético de Madrid lan, kote li te konnen yon match nul, 1 but partout. E setyèm o klasman, se pa, e pwobableman, e plas Real Sociedad sa, pou rezon sa nou menm nou chwazi e nou pran viktwa ekip Real Sociedad la. Ok, nou pran viktwa Real Sociedad. Ok, n ap kite e Espay kote ke nou pral ale nan peyi Itali pou n rive nan match ki opoze dirèkteman antre Atalanta e ekip Cremonese a. Ok, kote ke nou pral jwe e ok, Atalanta nou konnen ki twazyèm o klasman momantaneman avèk 13 pwen. Yon viktwa ap mete Atalanta premye nan klasman an. Dènye match Atalanta, li te genyen ekip Monza an 2 bi a 0. E pou rezon sa, nou konnen ekip Atalanta ki bezwen yon viktwa pou l touve tèt klasman an ankò, piske nou konnen e momantaneman se Napoli ki gen tèt klasman an. Nou pran viktwa ekip Atalanta a, kote match sa pral jwe a 6 è 30. Viktwa ekip Atalanta a. Ok, n ap desann pi ba pou nou kapab ale nan match ki opoze antre Lazio e Hellas Vérone. Lazio e Hellas Vérone. Lazio ki nevyèm o klasman avèk 8 pwen. E dènye match Lazio, li te fè yon defèt. E li te pran yon defèt kont ekip Napoli a, 2 bi a 1. Pou rezon sa, nou menm nou pa chwazi kouri fò nan match sila a, men nou pran doub chans. Nou pran doub chans ekip Lazio an. Ok, pran yon ti pasyans piske li poko moute. Ok. E nou menm nou pran doub chans ekip Lazio an. Nou pran doub chans Lazio. Ok. N ap kontinye pou nou kapab ale nan match ki opoze ant Juventus de Turen e ekip Salernitana an. Nou konnen Juventus ki uityèm o klasman avèk 9 pwen. Dènye match li, li te konnen yon match nil anfas a ekip Fiorentina a, 1 bi partou. E pou rezon sa nou menm nou pran viktwa ekip Juventus de Turen an avèk dè eleman, dè nouvèl rekri nou konnen ekip sa te fè nan mèkato estival lan. Nou pran viktwa ekip Juventus de Turen an, nou konnen ki gen yon bèl efektif. Ok, e n ap kontinye pou nou kapab ale nan chanpyona Swis lan. E wi, mwen panse sa nan chanpyona Swis lan, kote ke nou pral pran chanpyona Swis lan, ok. Yon ti pasyans piske, ok, nou ale nan chanpyona Swis lan, Super League. Ok, kote nou pral ale, nou pran dirèkteman ekip ki rele Young Boys. Young Boys, nou konnen. Wi, e dènye match li, li te konnen yon defèt fas ekip Sen Galen an, 2 buts à 1. Pou rezon sa, nou panse Young Boys gen yon bèl efektif, gen de jwè ki gen non, e ki pa vrè, non, se pa non m vle di, men ki gen de jwè ki gen volonte. E dènye match Young Boys li konnen yon defèt, nou panse Young Boys p ap kouri sou 2 defèt konsekitiv. Pou rezon sa, nou pran viktwa ekip Young Boys lan ki twouve l nan peyi Swis, ki dezyèm o klasman avèk 14 pwen. Nou pran viktwa ekip Young Boys lan. Ok, nou pral ale dirèkteman nan peyi Pòtigal, kote ke nou pral pran, nou pral ale nan match ki opoze antre Braga e ekip Rio Ave an, si m pa twonpe, Rio Ave, e kote ke Braga nou konnen ki twazyèm o klasman avèk 13 pwen. Dènye match li, li te konnen yon viktwa 1 0 fas e te fè yon viktwa 1 0. Ok, pou rezon sa nou menm, nou pran viktwa ekip Braga a, piske twazyèm, se pa sa ti mesye Braga yo swete, yo vize pi wo toujou. Pou rezon sa, nou pran viktwa ekip Braga a, kote ke nou panse Braga favori pou match sa a, kote ke jan yo mete la, kondane a la viktwa pou li kapab jwenn omwen dezyèm plas lan. Pou rezon sa, nou pran viktwa ekip Braga a. Ok, nou kontinye pou nou pran pou nou ale nan peyi, dizon, se pa la m te swete, kote ke nou pral ale nan peyi Peyiba, nan peyi La Oland, ki se Peyiba, kote ke nou, La Oland, kote ke nou pral pran viktwa ekip PSV Eindhoven nan. PSV Eindhoven, e nou menm nou pa t gentan gade klasman PSV Eindhoven, men m panse PSV Eindhoven pa mye plase pase sa, mwen. Se sa m panse, men nou pa t gentan gade pozisyon PSV Eindhoven, men ki yon kot 1-16, nou menm nou chwazi pran viktwa ekip PSV Eindhoven nan. Ebyen, bit kòd lan pou jodi a se 74 96 63. Bit kòd lan se 74 96 pi 63. Se bit kòd lan sa, e ou menm, si ou bezwen fè fich lan konsa, bit kòd lan se 74 96 63. E jan m toujou di l la, e nou menm se pwonostik nou bay, e dizon pwobabilite nou bay, se pwobabilite. Ou menm ou ka toujou pa fè l e jan nou fè l la, ou fè de rediksyon dan fich yo, e sa vle di ou pa jwe tout ekip sa yo vrèman, ou fè rediksyon oubyen si w vle ou ka lage l menm jan an tou. Pa egzanp, mwen menm mwen fè yon ti rediksyon kote mwen fè yon ti fich ankò apre sila, apre sila mwen fè yon ti fich ankò. Ok, mwen kapab prezante nou li. Mwen kapab prezante nou li, ban m konekte e pou m kapab prezante nou ti fich sila, ok. Pran ti pasyans pou m kapab prezante nou ti fich sila. Ok, wi, jan m te di nou an, ti fich rediksyon mwen fè a, e se kote ke mwen jwe viktwa ekip Atalanta a, viktwa ekip Atalanta, viktwa Real Madrid, viktwa Real Sociedad, doub chans. viktwa Lazio e doub chans ekip Braga a. Epi mwen lage 150 goud anba l, 150 goud kote ke si m genyen m ap fè 2005 goud. Ok, jan nou konstate l la, doub chans Braga, viktwa Lazio, viktwa Juventus, doub chans Bilbao, viktwa Real Sociedad, viktwa Real Madrid e viktwa Atalanta. Se fich rediksyon sa mwen menm mwen fè. Ok, pou ou menm ki kapab gen bezwen bitcode sa, e m ap montre nou li. M ap montre nou li. E bitcode la se 95 63 84. 95 e 63 84. Ebyen, mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne e envite zanmi w abòne chanèl sa. Envite zanmi w ki se tizè foutbòl vizite e pou kapab pran bèl pwobabilite e li sou chanèl sa. Mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne pou nou kapab ankouraje m nan travay la m ap fè a. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.